Bonjou, bonswa zanmi entènòt, tankou jan n ap konstate l la, se konsa, pandan plizyè semèn absans, nou ta rive jwenn jodi a prezans Enjenyè Claude ki tounen ak kè kontan sou kanal la, kote li menm menm li te fè anpil deklarasyon e lè youn nan kòlèg nou yo te arive mande li enfòmasyon sou rimè k t ap kouri kote yo te fè konnen ke li te malad la, li te reponn nan mikwo nou konsa. Ann tande. Pa t janm malad, se te yon pwoblèm sante, se te yon pwoblèm fatig. On pwoblèm fatig li te ye, enjenyè? Ya, nou pa t janm malad. Enjenyè a di l pa t janm malad. Li vin salye BSAP yo. Li vin salye BSAP. Sa n ap gade a la. Li vin salye BSAP. Yo tout te malad. Èske sa vle di n ap jwenn prezans ou pou toutan sou kanal la? Toutan. W ap la nèt, chak jou? Wi. Sante a oke kounya? 85 pousan, wi. Li gen kèk lòt tchekòp pou nou fè. Nou ap fè yo. N ap avanse. Felisitasyon pou komite an. Felisitasyon pou staf enjenyè yo. E malgre ke genyen anpil kontrent, anpil difikilte, sa pa enpeche ke travay la avanse. Sa fè m plezi. Sèlman sa, e ke prezans mwen la ki fè m pa gon ti mekontantman. M ta dwe wè tout ekip enjenyè yo pou nou te ba l akolad, paske m wè kòman yo te pran sa an kè pou yo te ankouraje m nan moman ki te pi di yo. E se sa m vin fè la, vin wè mesye yo, pale avè yo, salye yo. Aprè sa, m konnen nou vle pou m pale. Mwen pral pale dans les jours à venir. E mwen pwomèt nou, pwochèn fwa nou wè m sou chantye ankò, nan yon tan ki pa two lwen, m ap pale avèk nou. E popilasyon ayisyèn nan ap fyè de deklarasyon mwen. M te kapab di mond nan menm ap kontan, Ayiti p ap peri, kanal yo p ap kanpe. KPR, KPK e KPR 2, se lansanm inyon. Lansanm avèk inyon, n ap pale de li an, se tèt ansanm. Tèt ansanm nan se kisa l ye? Menm jan pastè Moïse kore m, Wideline kore m, mesye Gaston m pa wè anyen m te ka di de li. Li voye tout sipò l ban mwen, li kore m. Se sa nou bezwen kòm inyon, kòm tèt ansanm. Nou genyen kominote entènasyonal la, dyaspora yo, tankou nou genyen bèl manman, madam Amakalou, moun sa yo pran nou an kè. Madam Amakalou, I love you. N ap toujou ret bò kote w. Nou genyen Johnny, nou genyen Nancy Louis, nou gen yon ekip moun kòmsi ki te pran nou, ki te ban nou plis enpòtans ke tèt yo, ki fè ke nou prezan jodi a. Men nou genyen komite a ki te jwe yon gwo wòl enpòtan, ki pèmèt ke nou la. Mesye Gaston, Moïse, Pastè Moïse, nou gen Madam Wideline, nou genyen tout moun ki nan staff e lojistik lan la, yo toujou ban nou ti ap. E m felisite staff lan, e nou apresye staff lan, e mwen te vini la espesyalman pou ke mwen te vin desann chapo m devan yo, pou m di yo bon travay, good job, kenbe la pa dekouraje, paske a chak segond w ap wè ke gen yon pwa anplis ki antre nan staff la. Mwen felisite yo, bon travay, e yo merite ankadreman. Nou mande ke pou ke kominote entènasyonal lan kapab pran staff teknisyen sa yo pou yo ba yo tout valè posib, paske nèg yo genyen yon objètif, yo gen yon plan e pou peyi an. Paske yon moun ki ba l tèt li la, se paske li wè peyi. E fò ke nou remèsye ankò operatè an ki ap fè yon travay kolosal. E fò ke nou retounen felisite e remèsye staff jounalis yo ki ini yo, ki antann yo, ki ba pwojè sa valè sa kote l ye a. San jounalis yo, pa gen KPK. San jounalis yo, p ap gen KPR. San jounalis yo, p ap gen KPR 2 nan Nòdwès peyi a. Moun Nòdwès, me enjenyè Claude. Moun Wanament, me enjenyè Claude ake tout staff teknik enjenyè k ap dirije isi a Wanament. KPR nan malfeti, Menm ekip la la pou y kapab sipòte tout travay popilè, piblik ki ap fèt pou devlòpman peyi an. Pa gen anyen ankò. Mèsi KPK, KPF.